la Kenzie, yeah. Kot Mr. Kenzo Dele. J'y suis. Yeah. Ou nan blòk lari, e ki lage yo. Jodi a m devan pòt ou, se la m kanpe. Se frape m ap frape pou mwen vin ouvè. Fòk ou ka konprann mwen, se pa sa m te swete, men se sikonstans lavi a. Se sa l ban nou kòm mizik, se san mwen, nanm mwen. Poukisa w pa t janm konn mennen m la? Ah, so m t on ti jan pa t gen tan, men nan ba jodi a m mennen w, ou va satisfè? De chak jou fò w mennen m la. Ah bon, ok, so m ap jere sa pou ou. Ok. Black, poukisa w t panse konsa? Bon, te kwè m te pale avè w deja, Bjal. Epi ou pa ka fè anyen nan sa, menn. E timoun ou ye, ok? Talè, rete tann mwen la. Ki bò w pral la? W a konn sa w pa fè, rete tann mwen la. Ok. Bonswa, bèl madam. Bonswa. A m pa byen ditou. Sa w genyen? Depi avanyè m pa konprann Black. Mwen l ap pede pase. Ou konnen se gran fanm li ye. Lè mwen mande l sa m genyen, li di m se ou menm ki fè ke l ap mal viv, ke li renmen w, ou pa vle konprann sa. M pa vle konprann sa. M renmen Black wi, men ou konnen. Black still gen lòt fi, bagay, m jis pa kwè nan li. Men sa w di a manti, se lontan, m konprann wi Dana, se lontan m konnen Black M te toujou gen yon piti, men kounye a la li sèl, sa fè kè m pi fè m mal pou li. Tanpri, reponn li, pa fè sa pou li non, men fè sa pou lanmou. Tanpri, al jwenn li. Ebyen ok, dakò, m ap fè sa pou ou. Ya, on jan ap vini menn. So, cheri, m pa wè jan Kalina pale ansanm avè m. Kote sa w reflechi? Mwen panse yon lòt jan. Mwen pa fè sa pou ou non, mwen fè sa pou Kalina. Alo? Black Kenzie, kote w ye la? Nan studio. An ou nan studio, m ap tann ou lakay la kounya. Ebyen ok, m ap vini. Kyèt mesye, m pa konn sa pou m fè a fanm sa non menn. M santi m vle kite kay la wi menn. W ap pale de ou menn. Se mwen k ta pou esplike w wòl. Yo brother, e mwen menm menn. Madanm mwen panse kite m vle kite li menn. Yo, tèt chaje menn. Girl ou mèt kwè m lanmou nou pap pale.